ke ti jounalis drug dealer Jacques Ketan achte Wrangler ba li a. Sa k ap travay nan Eklè, radyo Ti Grèg, radyo lòt ti restavèk Michel Martelly a. Èske w konprann? Radyo, misye di ke o lè m t akademi yo mete m deyò paske m te fè yon ti bèf. Ou wè lò, ou wè nivo yon jounalis ki nan tele, k ap bay, k ap fè yon emisyon. Anplis, sa k bèl la, nèg la pa jwenn dosye, ou bay tout gwo dosye de li. Li pa jwenn anyen pou l di, kounye a l di o wi, e lè m te nan akademi m al fè yon ti bèf yo mete m deyò. Anyen li pa jwenn pou l di non. Paske bagay li a pa gen kontni, anplis li pa genyen enfòmasyon. Yo on ti jounalis parese. Èske w konprann? M deyò nan sant, tout moun konnen. Anplis avoka m mande akademi soti pou di rezon an, epi yo ban m on papye legal siyen pa direktè akademi ke rezon itilize telefòn sou esplanad la. Rezon an, men l la kòm dokiman m, e l sou rezo sosyo yo. Èske w konprann? Misye, nan m tande l m ri, poutèt sa w wè jounalis Ayiti. Si sa yo di yo se jounalis, monchè, se yon kè plen pou tout moun ki ta di yo ou se jounalis ayisyen. Nèg la di l rele sè, swa sè m rele l, di l pa okipe timoun fou sa. Kounye a m ta gen sè m mesye, e sa l ta al tande. Misye met dosye konviksyon pou chanjman l lan, e pati politik Michel Martelly a, lè yo te bay, lè Martelly te bay pil kòb. Ou konnen Martelly pa k al nan eleksyon, m fin a sa. Kounye a l ap chèche grenn nèg, li bay chak yon pati politik. Epi l kanpe dèyè yo, ba yo lajan. L al fè lansman l nan baz Martelly Petyonvil. Louko nèg Petyonvil. Li pa nèg kote ankò non, li pa nèg Gonayiv ankò. Kounye a e nèg Petyonvil li ye, e l al pi, ale di Louko pi fò nan Petyonvil ke tout kote. E la l al fè lansman nan baz Michel Martelly paske li genyen yo avè l. Kounye a medam mesye, lè m jwenn dosye a m mete l deyò. Misye fè tout moun ap rele m mande padon. M di misye son ti vagabon l ye lan afa Jacques Ketan. Ou wè, avan, Louko m voye di w sa. Si w kontinye nan menm dezòd ou yo ankò, m ap vin ak dosye Pascal ki Pascal Garout ke ki te nan ki ke avantyè BLTS te manke pran avèk Karoly Jacmel ki te pran prizon anba lanmè, mèt Gold Gym nan. Pa kite m vin a dosye sa. Sèl sa m ap di w. Pa kite m vin a dosye sa. Dosye sa, se li k ap fin avè w nèt, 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 nèt. Depi m di w sa, fò w gentan poze w la pou w pa kraze kò. Lè sa a, medam, mesye, misye fè tout moun sou latè ap rele m. Paske misye konnen ke ak John Colem Morvan, ou pa ka prezante pou w ap di w ou pral nan eleksyon pou prezidan. Ki Louko Dezi pral nan eleksyon pou prezidan. Misye arive rele tout moun ki gen sou latè, li konnen ki ka jwenn mwen. De nèg Ayiti, de nèg m konnen, de nèg m pa konnen. Finalman misye tonbe sou yon gran frè m ki te konn bay misye fè spòt alepòk lè misye te sou vizyon 2000 li t ap chèche lavi. Epi frè m nan te toujou ba l fè ti bagay spòt pou li, an tèm pou l pale de biznis frè m nan epi yo peye l. Misye vin jwenn gran frè m nan, djentèlmèn ki renmen tande tout moun. Misye di, gran frè m nan di misye, monchè, nèg sa pa janm tande pèsonn, frè m. Mwen menm, si e pou mwen, misye te kite bagay li a deja. Paske nèg sa mete m an difikilte, menm peyi a, li fè m kite. Li di yon sèl moun si l pa la, si l pa, si l al pale avèk moun sa a, se yon gran sè m ki enfimyè Etazini, sèl li m ka tande kòm gran sè, petèt se sèl li menm mwen ka tande. Li pral pale ak gran sè m nan pou di sè m nan kite misye an repo. Sè m nan pa pati depi l jèn, medam mesye. Pa moun ki konn sa k rele politik an Ayiti. Menm mwen menm sè m pa swiv non. Sa vle di, tèlman l pa konn anyen k egziste an Ayiti wi. E l poko janm tounen yon jou tou non. Sa vle di, yon moun ki gen kenpòt prèske, bon m ka di 30 an deyò. Sa vle di lè m te ti jèn lekòl wi, ki pa menm konn anyen de Ayiti ditou non. Epi, Vwayou a menm di w ke, o wi sè m rele l nan telefòn, di pa okipe, pa okipe, pa okipe moun sa. Ale di w wè kòman nèg la mantè. On gran frè m ki di misye, s on sèl sè m mwen ka tande, li pral pale a sè m nan pou li, pou l wè si sè m nan te ka rele l. Bagay frè m nan, bagay, bagay frè m nan pa menm rele sè m nan ditou, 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 ditou. Bon dayè sè m sa e pa sè m menm, menm pale fasil, se moun ki gen legliz li k toujou okipe nan lopital li, nan legliz li. Èske w konprann? Ki pa menm gen tan w ta di yon pawòl dèyè Ayiti nan tèt li. Epi, ou wè nèg la l viv de mansonj. Ale di nèg sa yo, pa gen anyen. M te ka di pi gwo bagay ki la a wi. Men m pap di sa paske m ap twouve misye, m ap imilye l sou zafè ti bagay lajan. Yo konn ba li lè l ap di direktè a, pa gen anyen nan bagay. M pap imilye w. E menm jan a ti lòt la ki vin Monreyal ki di l grangou, ou mennen l al, ou mennen l on bon kote. Li pral achte nan yon seri de vye bagay Monreyal Nò wi. Ou di nèg la non. Ou mennen l nan yon bon restoran kote blan, kote pwason sèlman vann. Ou fè l manje wi. E apre sa l di w, te lan, li pa ka fin manje, l di w te lan bwate l pot bay madanm li. Ou di nèg la non, non, e pa konsa monchè, pa gen bagay konsa. Kite n al achte yon pla nòmal pou madanm ou. Kounye a l al Ayiti, l nan yon emisyon, l di konsa lè l te konn vin Monreyal, o wi m te konn mennen l manje. Men se nòmal! Se nòmal si w di w grangou mèt la. Kote mwen menm depi m fèt, lè m ta ka, lè m te Ayiti m pa t konn sa k rele grangou. M pa konn sa k rele grangou. Kounye a si yon nèg di m li grangou, si yon nèg di m li grangou mwen menm mèt la, m oblije aranje m pou m, pou m pa bay mwen sa grangou fè nèg Ayiti. Grangou fè nèg Ayiti gen sikatris nan lestomak yo. Grangou fè nèg Ayiti kite vagabon kouche madanm yo. M wè grangou fè nèg Ayiti fè yon ta de bagay. Èske w konprann? Gon jounalis ann Ayiti ki te bò kot Ivnè a. Se grangou a pouvwa wi ki fè vagabon kouche madanm ni l konn sa. Epi l reziye l. Li reziye l. Bon, nèg la konnen madanm ni ap pati a Bwochit Edmon. Bwochit Edmon ap dòmi nan menm chanm a madanm ni. Men poutèt ti djòb PHTK. Ou wè cho BBJ. Mwen m ta gentan sèmante pou m pa tounen fè cho ankò mwen menm. M te gentan sèmante la pou m pa tounen nan mwa desanm nan vin fè cho. Men se sèl, e tèlman m gon seri de ti granmoun ki di m ke e distraksyon yo m ye ok. M oblije vini. M gon seri de nèg ki ban m fè spòt. M pa menm konnen yo menm. M di ke m pa ka pa fè spòt, m pa ka pa pase reklam yo pou yo, piblisite yo pou yo. M oblije vini. Men si se pou kòmsi ankouraje m o nivo de BBJ ban m mwayen pou m te fonksyone. M santi ke nou pa kanpe avè m. Gade 2900 moun deja sou YouTube. Gade 1900 moun deja sou Facebook. De moun ki ta sipoze ap sipòte m finansyèman. Paske m pa gen yon drug dealer ki kanpe dèyè do m. M pa gon, m pa genyen nan ministè m ap, m ap vann minis pou lajan. M pa genyen prezidan m ap vann pou lajan. Menm jan vwayou. Tout sa m fè, se ak fanatik mwen. E pou sa m se yon enfliyansè ke anpil moun konnen. Ou konprann? Anpil moun konnen. Menm nan entènasyonal la, gen nèg ki pa ka konprann sa. Ebyen, medam, mesye, moun sa yo yon ti jan dekouraje m. E poutèt sa m te di mwen m nan desanm mwen, kite m pase desanm mwen, m pa nan bagay emisyon. Men lè m fè yon ti reflechi, m wè ti granmoun mwen yo k ap rele m toutan, k ap ekri m toutan, son I miss you, son I miss you. A, gen ti granmoun ki rete l rele l di m li pa ka viv. Morven it's Wednesday. Morven it's Monday. Sa vle di Ayiti Kòtouni an y ap tann ni chak lendi, chak mèkredi. M di kèt, m pa ka fè ti granmoun. M gon ti granmoun menm ki ap chanje 100 epi k pa wè anplis. Se vwa m ki ba l tout, tout bagay. Èske w konprann? M di ke m pa ka pa la pou tèt li menm. Èske w konprann? M oblije vini nan Ayiti Kòtouni pou m vin fè emisyon. Men medam, mesye, mwen m son nèg ki chanse an menm tan tou, m son nèg ki fè pou m gen chans tou. E pa chans vrèman pafwa. Se Bondye k kanpe avè m pou èv pa m mwen menm. Lè w gon grenn fanatik ou, medam, mesye, ki gen dwa pa konnen w, ki sot nan yon peyi depi kenpòt 40 an, epi k chwazi wè w, epi l di te l ede w, te l ede w pas, ede Ayisyen menm. Ba w, li ba w 20 000 dola pou bay lopital. Menm pa. pa moun Okay, m pa moun Sid. Ki ba w 3000 dola US pou bay timoun manje e a moun ki ap pase mizè nan prizon. Men m pa moun ki nan prizon, m pa gen frè sè nan prizon. Men si m pa t egziste, pa kiyès li te pral pase? Èske w konprann? Gen de moun ki wè m, m flash. Men lè m flash, John Colem Morvan e pa yon mwayen l genyen, men se fan mwen ki fè m flash wi. M gon jan m ye m di nou John Colem Morvan nan se yon package, m pa menm jan a tout moun. M se yon package. Ou gen dwa pale nan mikwo bagay, men lè w rive yon kote ou pa sipèsta, mwen e tankou sipèsta m ye. Si w kwè m manti, lè m pase nan èpòt Miami, èpòt Fort Lauderdale, mande tout, bon m salye tout nèg yo, epi m salye tou Luckner, e Lucky m tou salye w ki se jwè Jet Blue sa jounen jodi a se fèt li. Anpil lanmou. Gon jan pou w ye. Nèg la di w li se gwo jounalis li rive yon kote, moun pa menm anvi wè l. Men kite John Colem Morvan rive yon kote. Ayisyen konnen sa k bon e l konn li konn moun, li konn renmen moun tou an menm tan. Mwen, pèp mwen renmen m. M pa konn pou dilè dwòg, gang sal, koupyon, kowonpi pa renmen m. Men mwen pèp mwen renmen m. E pèp mwen wi ki fè lè map pral yon kote blan ap mande kiyès misye ye, kiyès misye ye. Lè m pase yon èpòt, yon èpòt bloke. Se blan, se, se blan ap mande kiyès misye ye. Se ayisyen ki fè sa. Men gen de nèg ou tande yo di w ki jounalis kap pase tankou jan m te Miami, m wè Guerrier Henry. Guerrier Henry. Jan l te sal la. Ke ou, ou dja, ou menm menm. Ou ta ayisyen ou ta wè Guerrier Henry èpòt, ou al avanse sou li. Jan m te, jan l te sal la la, kounya blan pral di w kiyès misye ye. Se yon wont l ap ye pou ou wi. Men lè lè w pase w fre, ou bèl, ou byen bagay, ou vann imaj peyi w. Lè nèg JetBlue yo ap kraze John Colem Morvan, nou la pral rele lòt anplwaye anvayi m. Men lè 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 mesye dam Air Canada yo, lè lòt lè lòt nasyon ap mande kiyès misye ye, yo santi lè yo di se yon Ayisyen, yo wè yon package kanpe yon kote. Se sa m toujou ap di nou, nou pa janm ka konprann nan. N ap fè tèt cho, n ap fè bwi. Non, bagay yo diferan. E vre wi, bagay yo diferan. Nèg la rete l di w John Colem Morvan, o wi li vwayaje. Non, devan vwayaje m konn vwayaje, m pa vwayaje ankò la. 2019 èske w te konnen m? Al e rekòd mwen pou ta al gade, w ap wè m al Ayiti an janvye. W ap wè m al lè anivèsè m Miami an mars. W ap wè m te an mars m te Miami. W ap wè aprè 18 me an me, w ap wè m te Fort Lauderdale. Epi w ap jwenn an jiyè m te kay ti frè m Washington. Anplis w ap wè m tounen an oktòb, m vin nan fineray bèlmè frè m. Aprè sa ankò w ap jwenn nan mwad novanm m retounen. Sa vle di prèske chak mwa m pati. Kounye a depi m fè l se yon moun ki ban m lajan pou m vwayaje. E kounye a m pa bezwen bagay pou m vwayaje. Se kòmsi m gon paspò nan men m depi m pase m pa bezwen viza tout kote. E lè sa pou m pou m pou m pou m ta everywhere. E m poko janm vwayaje pou granmesi. Yè dimanch lan, m te vwayaje vandredi. Se nan rankont m t ale. M desann nan Karayib la se vre. Paske m gentan konnen dimanch swa m gen m gen rankont Miami. Rankont Miami an se pa t rankont piti l te ye non. Se rankont avèk Gran Toryan. Gran Toryan, moun moun m konn ap kritike. Moun m konn ap kritike. Entènasyonal ankò, e pa vye bagay ayisyen non. Gran Toryan m konn ap kritike ki foure pye yo anndan peyi a pou yo ranse. Men yo vin pran konsèy nan men m pou m chita e mwen k ka pale avè yo, ou ka pale avè yo, e ti grangou nou ye nou benyen viza. Mwen m ka chita, m pran sekirite m, m al chita nan otèl, pale avè yo, dimanch swa. Men, se tande yo t ap tande opinyon m sou entèvansyon ann Ayiti wi. Mwen menm, m ka klè avè nou. M dakò pou entèvansyon an fèt Ayiti. M pa dakò pou se Nasyonzini k vini avèk yon seri de nèg ki mal fòme, ki pa respekte dwa moun, epi k ap desann Ayiti wè pitit moun, vini pou yo vyole yo. Se sa yo mwen menm mwen pale. Men m bezwen Ayiti antanke yon peyi zanmi. Si l an difikilte, gen pwoblèm sekirite, li ka tcheke yon lòt peyi k zanmi l. Nou pa di Etazini e zanmi m nou ye. Nou pa di ni isit o Kanada e zanmi m nou ye. M bezwen de moun ki fòme nan lapolis, de moun ki spesyalis, ki pou fè entèvansyon. Men mwen menm m di yo klè, m pa bezwen bagay nèg ap di w se militè, bagay moun ki nan lame, m pa vle sa a mwen menm. Pase moun ki nan lame, li pa li pa ka viv vrèman avèk moun. 90 pousan moun ki pase nan lame se de moun ki ta abitye bwè bagay, yo pa vrèman ka viv a moun, yo pa, e kòmsi m ka di w yo pa familyarize yo vrèman. Se ra pou jwenn yon nèg nan lame epi pou l gon sèl madanm pou l poze yon kote. Ou pa, ou pap jwenn bagay sa yo. Mwen m te klè. Èske w konprann? Fòk gen de nèg ki espesyalize. E mwen m ta plis renmen wè polis. Paske polis fòme pou l pale a moun, polis fòme pou l konprann kominote. Men fòk de nèg ki espesyalize pou vin dezame vwayou sa yo. Si w di ke ou se yon peyi zanmi, yon peyi zanmi, si w an difikilte w ka mande zanmi w ede w. Wi non peyi la aktyèlman m an difikilte, lekòl pa ka ouvri, Izo kontinye ap kidnape moun, Izo kontinye ap moute Dèlma vin kidnape moun, Ti Lapli kontinye, yo gen pil zam yo nan men yo, men fò m gon mwayen pou m dezame yo, paske Ayiti polisye yo antre nan gang, polisye nou yo pa ka dezame yo, m ka bezwen akonpanyman polis mwen yo nan yon entèvansyon, akonpanye yon fòs etranjè. Mwen m ta plis renmen wè Canada vin pou kont li pou l vin ede nou batay ak bandi yo. M ta renmen oubyen Lèzetazini vini pou kont li san ke pa gen fransè, san ke pa gen bagay afriken, san ke pa gen nepalè. Lè w pran nepalè ti grangou, yon pakèt ti vwayou ki grangou nan peyi yo, ou vin mennen yo Ayiti w ap peye, w ap peye yo pil lajan. Sa sa yo vin fè nan yon peyi? Nou bay Nasyonzini. Epi koulye a, m moutre yo ke gen de bagay yo te konn fè, yo pap ka fè nan peyi a. Paske gen rezo sosyo, gen de moun k ap swiv yo, e gen de moun k ap denonse yo. An m toujou di nou sa, e m ka kenbe mikwo a menm jan avè nou. Swa chans pa m oubyen m pa sot, m pa gen menm karaktè avè nou, m pa gen menm tanperaman. Men e pa menm moun k ap swiv nou, m di nou sa deja. E ti vagabon nou ye, Nou kenbe mikwo nap mwen nap kritike John Colem Morvan, e pa menm moun kap swiv nou, nou mèt kwè nan sam di nou an wi, e pa menm moun kap swiv nou ditou ditou ditou. Gen moun, ou menm, menm si ou wè moun anba live mwen yo la swiv ou, mwen menm ou gade, ou wè nou menm moun yo al gade yo swiv ou. E pa menm, e pa menm jan yo pran nou, e pa menm zye tou kap gade nou. A kiyès nou janm chita nan Poze tèt ou yon kesyon wap pale nan mikwo A kiyès ou janm chita nan vi ou nan entènasyonal la pou wap pale pou vin poze yon kesyon Ou wè aktyèlman la mwen mèt tou di nou l Map travay sou Eliz Apolon Kanada la Lè atik soti Lè map lè m fin a dosye m lè nou gade yon seri de bagay lè nou wè Eliz Apolon sanksyone la Epi koulye a la, nou pral nan di yo wi, on a sanctionné la sœur de Rony Celestin aussi. Non, li poko sanksyone l, n ap pran l. M ap pare pou m pran l la. Louisa Celestin m tande pitit li ba l papye. Ou pral wè, m pral wè kisa imigrasyon pral fè pou ou. Men klere pase nou, m konn batay pase. E lajan nou genyen, sal. Mwen m konn sa pou m fè pou m atake nan nannan nou. Eske nou menm nou ka retire paspò m? M kanadyen m kanadyen nèt. Kè m ayisyen l ayisyen nèt. Menm dwa Trudeau gen la m gen menm bagay la. Pyès ti vwa. Se konsa m ka batay. Nèg la rete, ou renmen Ayiti poukisa? Non. M fè paspò m pou sèl bagay. Pou vagabon pa vin ranse avè m, se yon privilèj li ye.